Show Way Click. Apremidi a, nou nan Show Way Click, yon show kote ke nou menm nou fè pou ke nou kapab reviv ansyen tan nan blag ak devinèt. Apremidi a, nou ansanm avèk yon bèl demwazèl kote ke nou pral eseye wè èske li menm li te konn viv ansyen tan blag devinèt ke granmoun yo te konn bay. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste, mwen fè pati de yon ekip ki rele Rodniel Design Photograph, ladan l nou fè foto, nou fè videyo, nou fè graphic design. Si toutfwa ou ta bezwen yonn nan sèvis sa yo, ou kapab kontakte ekip la. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va. E kòman jounen an te ye? Byen. Byen. Ou te manje? Mhm. Cool. Èske ou te konn viv ansyen tan blag devinèt nan zòn lakay ou oubyen nan fanmi ou? Non. Domaj. Men aktyèlman la, èske ou konn bay blag, zanmi ou tou sa, chita yon kote, n ap bay blag, èske ou konn fè sa? Wi. E, donk, sa ke nou menm nou konn pale yo, nou pa fè blag oubyen nou pale de lòt bagay ke blag? Nou jis pale, men m konnen m pa leve an pwovens, ni tou fanmi, m pa gen tan pou bagay sa yo. Ok, sa vle di ou pa konnen blag, ou pa konnen devinèt? Mm-mm. Ok, donk, m pral kole w. Bon, prensip show a se 3 devinèt, yon blag. Kòm ou di ou pa konnen devinèt, si toutfwa ou konnen blag, ou ka pataje yonn avèk nou, konsa n ap tou kanpe show a la yon fwa. Sa w wè? W ap bay yon blag. M pa konn devinèt, men m konn pataje ansanm avèk zanmi m. Wi, ou konn pataje, men se kisa ou konn pataje? Devinèt? Wi, tankou lè y ap di tou an son fon, bagay sa yo, m konn enpe ti bagay, men e pa grand choz. Ok, enben nou pral eseye, nou pral eseye. Ou pral fè tankou se ansanm avèk yon zanmi w ke ou chita, w ap bay blag, n ap pataje devinèt, tou sa. Anfèt, règleman an se 3 devinèt, jan ke m sot di w la. M ap ba w yonn, w ap ban m yonn, epi m pa konnen, sa ka rive m ba w dènye a, oubyen sa ka rive ou ban m dènye a jiskaske nou fè 3. Ok. M swete ke ou kòmanse. Les femmes d'abord. Abiye san soti. M kapab di kabann. Ok, kounye a se tou pa m, si m ba w, m seche pandan m ap mouye. M bwè pwa. M panse ke se sèvyèt, paske sèvyèt la ap seche kò w, li menm l ap mouye. Ok, dènye a. Ok, sa m te ka di w, tou won san fon. M kapab di sa se bag ankò. Ti sa m konnen yo fasil. Ti sa w konnen yo. Anfèt, gen moun ki pa konnen yo. Gen moun ki pa konnen yo, men kanmenm, ou fè efò. Ou fè efò. Donk, se sa prensip show a li menm li ye. Se reviv ansyen tan, blag, devinèt. Donk, e kòm nou te di se 3, donk nou pase pou 3. Kounye a la, avan ke nou lèse w ale, m pa konnen ki konsèy ke ou menm ou ta bay nou, paske m ka di show a gen anviwon 3 a 5 mwa depi ke nou ap fè l sou boulva la. M pa konnen ki konsèy ke ou menm w ap ban nou epi w ap bay piblik la ki pral gade show a. Konsèy ke mwen ta ba nou se avantire nou plis nan sa n ap fè a, kreye, kòmsi plis kreyatif pou nou pote pi bèl plezi pou piblik la. Ok, ok, ok. Mèsi. E nan fason pou nou menm, pou ke nou menm nou kapab remèsye w, ou konnen, se fotograf, se videograf, graphic design ke nou menm nou fè. E nou pral ba ou yonn a de pòs foto. M swete ke jan ke ou menm ou bèl la. Epi jounen jodi dimanch lan ankò tou, donk m panse ke w ap gen yon souvni de nou menm epi de show a tou. Donk mèsi paske ou te aksepte patisipe ansanm avèk nou. Merci aussi.